bonswa. Kòman nou ye? Kòm nou konnen l deja, non pa mwen se James Pablo Estama. Jodi a se avèk anpil fyète pou m vin pataje ti enfòmasyon sa avèk nou. Sitou pou ou menm ki ta renmen kite Ayiti pou w ale nan yon lòt peyi. Nou gen 10 pwen nou pral pale de li k ap fè gwo gwo efè sou lavi jenès la. A chak fwa nou kite peyi nou, n ale lòt kote, men nou bezwen konnen kisa ki kapab fè nou pa reyisi sa ke n ap chèche yo. Ebyen kisa l ye? Jodi a nou pral kòmanse pa sou premye pwen nou ki se kapasite pwofesyonèl. Kapasite pwofesyonèl la, kisa l ye? Anpil fwa nou deside kite peyi nou, men nou pa gen yon kapasite pwofesyonèl, m pa bezwen di w si tout fwa nou te kapab gen yon diplòm nan men nou. Sa konn koz nou soufri anpil. Nou pa kapab jwenn travay pou nou touche kòb nou ta renmen touche a. Paske m konnen anpil moun lè yo pati se plezi pou yo e kote yo prale a pou y al touche anpil kòb. Men mwen menm mwen vin di w, si w pa gen pwofesyon, sa se yonn nan pwoblèm lè w rive kote ou prale a pou w pa touche anpil kòb. Dezyèm pwen nou vin pran pou ou se konsantman ak respè. Anpil fwa, nou pati, nou ale nan yon lòt peyi, nou gen yon zanmi oubyen yon frè, manman, papa ki resevwa nou, men lè nou rive, nou pa konn sa nou ye vre, nou pa konn sa n ap chèche, e nou pa genyen moun sa a ki resevwa nou an respè. Nou toujou mete nou nan yon nivo, e byen petèt nou pi wo ke moun sa a ki resevwa nou an. Nou mete nou nan yon nivo e nou ka fè sa nou vle. Men mwen menm jodi a m ap di w non. Paske moun ki resevwa w la, ou sipoze genyen yon maksimòm de respè. Ou sipoze konnen se moun sa a k ap sipòte w paske peyi etranje pa menm jan avèk lakay nou. Si moun sa a soti nan travay, ou ta wè li leve nan 8 è di maten, ou menm depi 6 è ou sipoze leve, sa pa vle di w rete avèk moun nan pou sa. Men ou vin fè moun sa a renmen w, jis pou demen si Dye vle pou w kapab jwenn sa w ap chèche a. Sa se yonn nan bagay ki ka fè w reyisi nan vi w kote w rive a. Men tou m ap tou pwofite di ou menm tou ki resevwa yon moun, sa pa vle di pou lapide l. Sa pa vle di se yon timoun ki vin rete avèk ou e ou vle si tout fwa semèn nan pote 7 jou ladan l epi moun sa a ka rive e li fè manje 5 fwa pandan semèn nan, ou menm ou gen yon jou nan semèn nan ou pa kapab ede l. Fò w toujou prè pou w fè moun sa a santi demen si Dye vle plas ou ye a se li menm k ap la pou w toujou prè pou w bay moun sa a konsèy si tout fwa li poko jwenn travay pou l pran sans li, ou konprann. Epi lè sa a, m santi s on fyète l ap ye pou nou tou de k ap viv nan andwa sa a. Twazyèm pwen m ap pale w de li se objektif ak detèminasyon. Objektif ak detèminasyon ki sa l ye? Anpil fwa, majorite nan nou, nou pa vrèman konnen ki sa nou vle. Nou pa vrèman gen yon objektif e yon egzanp anpil nan nou chwazi pati op gen tèl peyi ki ouvri e mwen menm map pati men ki kote m prale kisa m pral fè e si tout fwa m ta rive m jwenn tèl sitiyasyon kòman m pral viv kisa m vle ye demen kisa m vle ye pou fiti mwen kisa mwen reve. La, si w pa gen plan sa yo nan tèt ou, ou gen dwa vin w ap travay pou anpil kòb ou pa janm regle anyen paske depi w pa gen bidjè kisa w vle pou demen, mwen kapab di w ou manke anpil bagay. Panse sou pwen sa a. Katriyèm pwen nou vle devlope pou ou se lang lan. Anpil fwa, lè nou rive nan yon peyi, nou pa pale lang nou kote nou rive a. Men nou pa fè oken efò. Nou pa panse de anyen. Nou jis di lang lan difisil, li sesi, men e moun ki te la anvan yo ki pale l la? Ou gen anpil travay pou fè. Koulye a, entènèt la met mond lan nan yon sèl pla men. Ou kapab antre sou YouTube, ou kapab jwenn moun ki kapab ede w, moun ou santi sanw un peu ale avè l. Si w pa konnen tèl bagay, toujou prè pou mande, menm si w pa ka di bagay la byen, penga w wont. Jiskaske pou ou arive kòmanse ka pale epi de jou an jou ou pral gade w ap pale. Paske depi ou pale yon lang, ou fasilite anpil bagay nan peyi sa a, ou ka fè tout bagay pou kò w, ou ka chache travay pou kont ou, ou ka al achte pou kont ou, ou ka menm chache yon ti nanaj pou kont ou. Ebyen men m di w, pwen sa a vrèman enpòtan, ou menm k ap kite peyi w pou ale yon lòt kote, pwen sa a se yonn nan baz pou ki pou fè w reyisi. Senkyèm pwen n ap pale de li pou ou se mank de kreyativite. Nou pa kreyatif. Pafwa ou t ap viv Ayiti, lè vrèman ou vle kite Ayiti akoz nou konnen peyi nou pa bon, se vre. Men, pandan w te Ayiti, ou te konn fè anpil bagay oubyen ou te wè si w ta si ou ta rive gen yon mwayen ekonomik nan men w men kisa ou ta vle mete sou pye pou ou pa sèlman chita ap travay kif kif avèk yon moun kèlkeseswa li te nenpòt nasyon. Men, mwen pa kouri di w pandan se tan w fenk vini ou pral kreyativite paske m konnen majorite nan nou vini nou pa gen yon mwayen ekonomik. Men pandansetan ou gen 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an nan Premye pwen m te pale deja yo, ki se objektif, pandansetan ou te gen objektif, kreyativite a pral vini. Koulye a, pandansetan ou kòmanse gen dizan, douzan nan peyi sa a, oubyen setan pou pi piti, ou te kapab kreye yon bagay. Men akoz nou pa wè anyen, nou plis panse de travay, travay. Sa se yonn nan bagay ki domine nou anpil lè nou rive yon lòt kote, nou pa kapab reyisi. Sizyèm pwen nou pral pale de li se stabilite. Majorite Ayisyen p ap chèche stabilite nan mond lan. Nou plis jwenn Ayisyen vwayaje pou mwayen ekonomik, lè l rive yon kote l sipoze, lè l rive se kòmsi l pral sote yon pye bwa, kòb ap tonbe, pou l ta al pran kòb voye Ayiti, voye fè gwo bagay. M vin di w non. Se pa tout peyi ou pral rive ladan l bagay yo ap kouri bon pou ou. Gen peyi ou al ladan l se pou stabilite w al ladan l. Se sa w al chèche. E gen pafwa pandan w ap chèche stabilite a ou pral wè yon pakèt bèl bagay, yon pakèt bèl pwojè pou fè. Se la e siksè ou pral vini. Men lè w ap chèche stabilite, ou pa gen yon baz pou fonde pou demen si Dye ve pou gen yon lavi miyò. Paske ou plis panse de mache kouri moute kouri desann vwayaje nan nenpòt peyi kounye a ou pral travay sèlman pou vwayaj. Lè sa a m kapab di w sa se youn ki kapab fè echèk ou fleri nan nenpòt peyi ou pase. Setyèm pwen n ap devlope pou ou se neglijans de swa. Neglijans de swa a kisa l ye? Anpil fwa, mwen rive nan, nou jwenn anpil Ayisyen ki rive nan yon peyi, epi lè l rive, se tou nòmal li pa rive avèk anpil rad, li pa gen yon televizyon, li pa gen yon bon kabann pou l dòmi, li pa gen yon bon radyo pou l tande mizik. Men, lè w te nan peyi w, tout bagay sa yo, ou te konn fè efò, ou pa t konn gen gwo, men ou te konn gen yon piti. M pa kouri di w pandan w fenk vini fòk ou genyen l. Men pandansetan Bondye pèmèt ou vin ap travay, ou gen de twa kat senk ane nan peyi sa a. W ap plede plenn di ou nan mizè, peyi a pa bon. Epi ki pwoblèm ou genyen? Se yon moun ou wè ki lòt kote ki chita devan yon gwo gwo televizyon, se yon moun ou wè yon lòt kote ki kouche sou yon gwo gwo kabann, se yon moun ou wè yon lòt kote ki gen yon gwo gwo, yon bèl mak tenis nan pye l, yon bèl soulye, yon bèl abiman, ou di moun sa a ap viv nan yon bon peyi, peyi sa a byen trete moun, moun sa a byen pase. Epi poutan ou menm ou gen tout mwayen ekonomik nan men w pou w te kapab menm jan avèk moun sa a pou w te santi w alèz. Men ou pa janm fè sa, ou neglijan a pwòp tèt ou. Paske mwen toujou di chak grenn moun, viv chak jou w ap viv kòm yon dènye jou. Paske kote ou ye a, ou sipoze met tèt ou alèz si ou kapab. Paske ou ka al achte yon kabann ki koute 100 000 dola Ayiti, ou pa kouche sou li yon jou. Kote ou ye a, sitou kote w ap dòmi, sa w ap manje, sa w ap met sou ou, fòk ou genyen sa yo anpil respè paske se yo ki pou ou, paske kan n ap pale a, nou gen dwa pa egziste ankò. Ebyen fòk ou, se ou menm ki pou pran sa an chaj pou fè tèt ou alèz. Depi w bezwen yon bagay ou ka genyen l se pwofite genyen l. Uityèm pwen n ap pale pou se Ekonomik familyal. Bagay sa a, se li menm k ap domine nou, e depi sot sou mwen ale sou yon lòt. Anpil fwa nou pati, nou kite yon pakèt fanmi dèyè. Nou pa, n ap travay ba pri, nou pa gen anpil kòb, n ap peye kay, n ap peye dlo, n ap peye tout bagay. Oke, m ka konprann. Men, anvan ke ou te pati, ou pa t janm fè okenn rechèch pou konnen èske peyi sa a ka bon pou kalite pèfil ou genyen an, oubyen pwofil jan moun yo di l la. Ou pa janm fè efò. Ou pa janm mande, èske yon moun tankou w, peyi sa a, èske l ap fè ou byen? Ou te kapab gen bann bèt, ou te kapab gen bann bèf, ou te kapab gen yon pakèt tè, Ou te kapab gen bèl kay ou vann tout, pandansetan ou gen 4, 5, 6 pitit. Madanm sou kont ou, frè sou kont ou, ou te gen biznis ou, ou tande yon peyi ouvri, ou jis chwazi ale. Mwen pap baw manti, se pa tout peyi ki fèt pou menm kalite de moun. Gen de moun ou ye, Ou pa sipoze tande nenpòt peyi ouvri pou w briye, lespri w briye ou gentan wè fòk ou kite Ayiti e se nan peyi etranje ou pral viv. Sa se yonn nan bagay ki ka fè echèk ou. Nevyèm pwen nan pral pale sou li pou ou se inyon. Malgre nou genyen siy lan nan drapo nou, men nou pa respekte l kèlkeswa kote nou pase. Nou pa gen inyon. Ou kapab jwenn 10, 15 Ayisyen ki gentan gen 20 ane nan yon kominote, mande yo kisa yo fè pou sa k ap vin dèyè yo, yo pa regle anyen. Men si tout fwa, menm jan nou te di l nan pwen ki sou nou sot pale de yo yo, nou te gen inyon, Nou 15, nou ka kreye yon antrepriz. Pafwa, nan 15 moun sa yo, pran 10 ale sou kanè yo, w ap jwenn yon milyon dola. Men kisa yo fè avè l? Si yo gon frè yo, se avèk yon blan ki pa menm gen 50 000 dola sou kanè a, blan sa a, frè yo ap travay. E yo te ka bay moun sa yon pi bon travay ke blan an, men yo pa kreyatif. Depi n pa gen inyon ki kote nou ka ale? Nou pa pral okenn kote. Ebyen sa se youn nan bagay ki pote anpil souflèt sou lavi jenès ayisyen an aletranje. Manman penba a menm se dizyèm pwen an nou pral eseye fon ti pale sou li pou paske nou pa ka fin detaye l paske m panse videyo a ka pran plis ke 2 zèdtan. Men m panse ou pral chèche konprann plis. Dizyèm pwen an kisa l ye se antouraj ou rive a zanmi. Antouraj ou rive a. Li ka koz ou pa reyisi, li ka koz ou reyisi. Men si ou se yon moun ki entèlijan, ou rive yon kote, pandansetan ou rive kote a, fòk ou gentan wè kiyès ou ye. Sa pa vle di si ou se yon pwofesyonèl, m voye w al monte kòlèt ou sou pèsòn, non se pa sa m di w. M pa kouri di w pou kite kote w rive a, lwen de la. Ou fèk vini, fòk ou eseye pran yon bagay ou poko pale, jan m te di l la. Men ou gentan konnen nan tèt ou, ou pral analize antouraj sa pou wè èske antouraj sa a apatyen avèk moun ou ye a. Byen petèt ou ka yon mekanisyen, oubyen ou se yon moun ki etidye syans kontabilite. Epi, lè w rive nan zòn sa a, pou ou menm ki fè syans kontabilite a, Kisa ou wè ladan l se sèlman jaden, ou konprann, se sèlman moun k ap peche nan lanmè. Kote sa a, si ou gen lespri ou gentan wè e w ap fè yon ti tan ladan l pou w pran baz. Men trè byento ou sipoze al nan yon lòt zòn. Men si ou fè mekanisyen, ou tonbe nan yon vil, epi ou wè anpil, jan moun yo ap di a shop, anpil kote yo ranje machin, ou konprann? anpil garaj. Lè sa, menm si w poko konn pale, ou ka gen espwa paske ou se mekanisyen. A nenpòt lè, ou gentan wè zòn sa a ka al avè w. Ou tonbe nan zòn nan, ou pa gen yon moun ki pou ofri w yon bon konsèy. Menm si w ap plenyen de jan w te konn ap viv, gen de moun menm ki gen dwa menm ap ri w paske byen petèt li te ka konn ou konn byen viv Ayiti, anki pou l ta ba w yon konsèy, li ap ri w. Ebyen frè m, avan w pati, chèche konnen ki kote w prale a. Mwen panse videyo a yon ti jan enpe long, men w ap konprann e gade l plizyè fwa. E ou menm ki ta vle pati, kite Ayiti, pa kite moun fè tèt ou cho. Kèlkeseswa peyi ou prale ladan l lan, eseye chèche yon ti kras enfòmasyon ladan l, menm si m konnen se lè w rive nan verite a w ap wè tout bagay. Men mwen menm sa m di w yo, ou p ap pa jwenn yo menm. Eseye mande, paske se pa tout peyi ki ouvri pou menm kalite de moun. Gen peyi ki ouvri se pou yon jèn. Se gen peyi ki ouvri yon moun ki gen yon timoun, de timoun ka ale. Gen peyi tou ki ouvri kèlkeseswa moun nan ka ale ladan l, li kapab reyisi. Ebyen, yon lòt fwa ankò, se te zanmi w Estama. M ap pwofite di nou mèsi, ou menm ki te pran tout tan w pou te gade videyo a. Mwen pa konn kisa pou m ta di w. E m ap tou pwofite mande w plis sipò toujou se abòne ak paj la, pataje l nan mezi gwoup oubyen ak tout moun ou panse ou kapab fè sa. Se yon fason pou ede nou. Like paj la. Ou kapab ale sou Facebook tou w ap jwenn menm non an. Abòne w. Se yon fason pou nou chache plis enfòmasyon pote pou ou. E m deja di w sa w pap regrèt. E rete konekte, trè byento n ap vin avèk yon lòt videyo pou ou. Mèsi.